Lib e pou te mete yo pi pre e depi aprè yo fin pran Olib sa yo pa janm wè yo. Misye estime gen bagay ki merite e korije nan sa ki di yo. Nan sans sa a, li mande pou l ta fè yon entèvansyon. Misty Jean bonjou, ou sou Radyo Karayib. Bonjou, bonjou. Alò, m rive paske bon maten an gen lè gen moun ki t ap pale sou radyo a, m pa t vrèman okouran, se konnen m vin konnen sa. Donk, m vle bay vèsyon pa m nan paske premyèman, se yon cho ke m ap fè le 2 jiyè. Eskize si m ap pale konsa paske vwa m ale nèt. Se yon cho ke m ap fè, ke m ta pral fè le 2 jiyè. E jèn ti gason an malerezman ki pèdi lavi l te kontakte m sou yon nimewo ke m genyen ki disponib sou Instagram, li te kontakte m, mwen gen tout prèv yo ke li te kontakte m, li te di m ke bon vwala li se jèn dansè, èske m ap ka mete yo nan show a, bagay sa yo. Donk mwen di l ke, mwen di l ke e montre m sa nou ka fè. Epi yo di pa gen pwoblèm, li fè 2 videyo, yo voye montre m, men pou m di w tout konvèsasyon sa yo m gen yo anrejistre sou telefòn nan, m pa pale dirèk avè yo, men m pale nan tèks avèk voice note avèk yo. Epi vrèman vre, nan yo voye videyo ban mwen, epi m di a, m renmen sa m wè an, pa gen pwoblèm. Donk m ap ba nou lis mizik ke nou pral, nou ta sipoze danse ladan yo. Epi pa bliye ke avèk CD an l ap diferan ke avèk mizisyen, a mizisyen yo l ap diferan. Yo di m pa gen pwoblèm, vrèman vre m voye lis mizik lan. Epi yo danse, yo voye montre m, m di bon pa gen pwoblèm, m ap gen repetisyon Le Villate mardi 23, 10 è pou 3 zè. Vini, n a montre m sa nou ka fè. E jou madi sa a, se jou sa a ke m rankontre yo pou premye fwa. E lè m vini nan Le Villate, m jwenn yo. M jwenn yo ap tann mwen devan. Lè m antre, yo leve men yo di, Madam Misty, se nou menm wi. M di, a enben dakò, ann antre. E m kòmanse repete, lan pati kote pou yo menm yo rantre a, yo rantre, yo danse, mwen te filme l tou. Epi apre sa, le pli souvan, lè nou fin repetisyon, repetisyon fini a 3 zè de laprèmidi. Nou chita, nou manje, nou pale de kòman nou vle fè show a, bagay sa, alò mizisyen yo, mwen menm avèk lòt mizisyen yo. Epi 4 è edmi, 5 è, tout moun pran wout pou y al lakay yo. Gen de jèn demwazèl lan avèk jenòm ki te ekri m nan, li di m, Madam Misty, ki wout w ap fè? M di, a, m ap fè anlè. Li di, silvouplè, èske ou ka lage m plas Senpyè? Pa koutwazi, mwen di, pa gen pwoblèm. Mwen di yo ann ale. Vrèman vre, te gen blokis nan wout la, nan kafou la, yo desann egzakteman bò kote tablo yo ye a. Lè w pran yo a, Misty Jean, lè w pran yo a, konbyen ki monte machin nan? Yo de ki monte. Yo de ki monte. Jenòm nan avèk demwazèl ki mouri a. Vwala, yo de ki monte. E mwen gen temwen paske tout mizisyen yo te la, se pa yon bagay ke m ap kache. E paske m pa, timoun yo jèn, yo gen, lè m te rankontre yo konn danse, yo gen avni. Donk, pa koutwazi, mwen jis di pa gen pwoblèm, m ap depoze yo. Yo desann devan kote ki plen tablo yo, nan, bon, m kwè se bò Ritkina, m prèske anfas Senpyè. Epi mwen menm, mwen monte, mwen monte. Epi, nan demen, m te sipoze re-rankontre avè yo ankò pou repetisyon. A menm lè a, 10 è pou 3 zè, se yo de ki vini. M pa wè lòt de yo. Kounye a, men nou te gentan kòmanse repete. Lè yo de vini, m di, sa k pase kote lòt yo? Yo di m konsa ke yo pa rantre yè swa. M di, oke, èske yo konn abitye fè sa? Yo di m non. M di, èske yo renmen? Paske se yon fi e gason. Yo di m non. M di, oke, èske n ap ka danse? Yo di m wi, pa gen pwoblèm, y ap danse kòrèkteman. M di, nou si? Paske show a prè, m bezwen konnen egzakteman. Paske pou m di w byen avan, mwen te gen yon gwoup ki te eseye, ki te vini, se paske nou pa t satisfè. Kounye a la, yon jou aprè, jenòm nan vin ekri m, vin pwopoze m tèt li antanke dansè ke l ka danse pou mwen. Donk, epi m di nou si, m di nou si ke n ap kapab? Yo di m wi, y ap danse, pa gen pwoblèm. Epi se konsa, yo fin repete, y ale. Epi kounye a, m pa pran kontak avèk yo ankò. Epi nan demen, nan jedi, pandan m nan repetisyon ankò, nan Le Villate, dcpj parèt. Alò, se konsa yo te prezante. Alò, se demen, se mèkredi, premye repetisyon te madi, demen mèkredi ou se jedi? Nan jedi. Non, nan mèkredi, 2 yo vini. Paske pa bliye madi tou lè 4 te vini. Mèkredi, 2 vini. Men kòm ou pa wè yo, ou te gen kontak avèk jenòm nan ki te kontakte w avan, ou pa ekri l pou mande l, e pa m pa wè w, sa k pase? Bon, ou konnen se pa de moun ke mwen, kòmsi m pa gen, m pa konnen yo pèsonèlman. Donk se sa k fè m tann lè yo vini. Lè yo vini kounye a, mwen mande de lòt yo kòmsi zanmi yo ye, sa k pase? Epi nan jedi kounye a, pa gen moun ki vin danse, men pandan n ap repete, dcpj parèt avèk tout fanmi an, matant, kouzin, bon m pa konn tout lòt moun yo. Epi yo vini, yo vin poze m kesyon. Mwen di ke anvan ke yo poze m kesyon, men tout mesaj ke mwen genyen avèk jenòm nan, epi yo gade l, m di apre ke nou ka pale vrèman vre, m chita, m pale avè yo, m eksplike yo egzakteman men kijan sa pase. Men tout lè sa yo mwen m poko janm konn anyen toujou k ap pase paske m tèlman ap monte desann nan repetisyon epi nan vandredi nan repetisyon ankò nan Le Village se lè sa m aprann ke timoun yo, yo mouri, yo boule yo. Donk se konsa m konn nouvèl la. Donk m twouve sa trè trè biza ke se konsa sa pase. Men, Misye Jean, gon sous ki di nou, gon sous ki di nou nan, ou te, m pa konn si se ou menm, men sè ti dam nan t al temwanye nan CMPAP, komisarya Pòtoprens, daprè enfòmasyon li menm li te genyen de timoun yo, ta sanble timoun yo se nan odisyon yo t ale kote w la, men yo pa t nan repetisyon. Non, se, bon, m pa ka di se yon odisyon l te paske m te wè sa yo te fè, yo te voye tout mesaj yo ban mwen. Yo te voye tout mesaj yo. M te, m genyen yo, m ka pataje yo, m pa gen pwoblèm. M te di yo vini m nan madi vin montre m sa nou ka fè sou mizik la. Alò jou w ba yo woulib la, Misi. Avèk teknisyen yo, l ap diferan. Donk vwa m on ti jan trè. Wi, ou apèn leve, donk fò ni. Wi, non, m pa apèn leve, se depi jou avan. Emosyon, kolè. Alò m te vle jis, nou pral kite w ale, men jou w ba yo woulib la menm, e nou 3 sèlman ki te nan machin nan, pa gon lòt moun ki te la? Petèt ki ta wè kote yo desann. Nou 3 sèlman, se sèlman mizisyen yo ki ka, ki temwen paske yo te wè lè m prale a, paske lè nou prale nou tout soti ansanm. Se sèlman yo menm. M pa, se nou 3 paske se mwen k kondwi donk. Donk nou kab konprann kalite vwa a. Alò gen Michel Joseph k ap poze yon kesyon e petèt m kwè aprè sa n ap fini paske vwa a, kalite vwa a vrèman pa bon. Michel, yon ti mo. Misty, nan kad menm kesyon woulib la, gen yon lòt son klòch ki vin jwenn nou e genyen yon sè, yonn nan demwazèl ki te pami 4 dansè yo epi ki di te genyen 2 nan dansè yo ke Misty bay woulib tou lage Delma 31. Pa tande kesyon an. Ah men men telefòn nan pi. Michel vini vini Non non men pou bal fil la. Ok. Bon m tande lag 2 lage m pa tande rès lan bon sa se 2 sa. Vwala vwala nap ranje sa nap ranje sa ou tande m byen kounya Misty? Vire mikwo a, vire telefòn nan. Ou tande m byen kounya? Wi, m tande w. Vwala. E genyen yonn, yon pwòch nan 2 lòt mesye dam ki te rantre yo, ki pale sou radyo a maten an e ki fè konnen ke ou ta ba yo woulib, lage yo Dèlma 31, sa ke ou pa mansyone nan, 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 M pa mansyone l paske li pa ladan l, pou kèlkeswa rezon li di l la m pa konnen, li pa ladan l. Piske kòm mwen pa t tande, m pa ka pwonostike sou sa ke m pa tande, m pa t tande entèvyou an maten an. Men, si m pa mansyone l, sa vle di l pa ladan l. Paske se 2 jenòm, 2 timoun yo ki te mande m woulib pou mete yo bò Senpyè. Non, n ap eseye kanmenm retrase pakou petèt moun ou depoze plas Senpyè yo. Sa vle di ke èske yo te. Se 2 moun yo, jenòm nan ki te ekri m nan avèk lòt demwazèl la. Donk pakou se soti Levilat ale plas Senpyè sèlman oubyen ou te fè yon lòt wout? Èske efektivman Misty te ale Dèlma 31 li depoze 2 moun aprè li depoze 2 lòt plas Senpyè? Non, m pa t ale Dèlma. Ok. Mèsi. Dènye bagay, dènye bagay avan n fini, dènye bagay avan n fini, dènye bagay n ap mande w. E èske ou te gentan chwazi? Alo Edmond, mèsi. Bon, bon, voye l ale. Alo, talè, talè Misty Jean, dènye bagay avan w ale. E. Èske w te gentan chwazi tou lè 4 mesye dam sa yo pou yo te nan show avè w oubyen ou t ap analize yo toujou pou w te ka chwazi 2 ladan yo? Bon, se analize m t ap analize paske pa bliye m pa t janm, m pa, sa m wè se nan videyo, se premye fwa ke yo te vini nan Madi pou m wè yo kòmsi fas a fas, pou m wè sa y ap fè. Donk, de tout fason nan videyo a m te gentan mwen menm on ti jan satisfè, donk m di yo vini paske avèk gwoup, avèk mizisyen li diferan ke m son CD. Donk, e se sa l ye. Alò depi de, ok, n ap voye w ale paske vwa a pa bon ditou. Depi aprè dcpj te vin kontakte w nan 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 Levilat la nan jedi, ou di aprè sa yo pa janm ou pa janm gen kontak ak dcpj ankò, petèt menm pou ta ede yo nan ba yo de enfòm. Non, m pa genyen li, m pa konn si yo eseye rele m ou pa, men m pa gen, m pa t gen kontak moun ki te vin kote m yo tou. Pa kont yè, mwen te pale avèk fanmi yo, m te rele matant lan, m te pale avè l pou m te konnen ki jan de sipò ke mwen ka ba li, mwen menm de kote pa m. Donk, m te, mwen menm pèsonèlman, m te chèche kontak yo pou m te ka rele yo paske m pa t, m pa t gentan pran kontak yo lè yo te vin kote m nan Levilat la. Ok, donk ou menm an àm e konsyans ou, ou klè ke ou pa t depoze yo Dèlma, ou te depoze yo Petyonvil e ou te file montre. Èske se jis yon koutwazi? Ok, ann fini la. Lè w fin ba yo depoze yo a, ou menm ou fè kibò? Kote w ale lè w depoze yo? Monte, monte, monte Tomasen. Trè byen. Caleb Desrameaux ap di yon dènye mo la pou n fini. Nou kenbe w anpil vwa pa bon, men l te oblije pou n te gen. Vire mikwo a, vire mikwo a. Enhen, Caleb Desrameaux ap poze yon kesyon la rapidman. Ma di nou aprè sa ki rapò m gen ak Misty. Misty, w ap tande mwen? Alo, wi. Wi, ekout, mentnan pou spektak la, ou pa t gen manadjè avè w, pa gen manadjè, pa gen moun ki te responsab show a menm, ki t ap fè monte desann, tout bagay yo te sou kont ou nèt? Alo? Gade wi. Alo? Wi, wi. W ap tande, ou tande sa m di w la? Ou pa t gen manadjè, responsab espektak la, bagay sa yo, tout bagay te sanse prèske sou kont ou? Wi, tout bagay te sanse prèske sou kont mwen. Se sa k pwoblèm nan. Ok, dakò. Bòn joune. Dakò, mèsi. Bon. Mesye, kounye a n ap ban chans mwen. Guerrier, m kite w sou liy nan paske entèvyou a si n te kopye l la, ou t ap tande sa l ye. Ou Li kopye, li kopye. M te tande entèvyou a wi maten an. Entèvyou a kopye, Guerrier. W ap jwenn li nan sal dè nouvèl la. Michel Joseph te fè sa. Pa gen pwoblèm. Ok. Vwala. Bon, lasosyete, mwen menm gon bagay depi sou, depi sou, depi sou kesyon. Alò, eskize, Guerrier di w poukisa l te rele w, paske mwen l te voye yon foto, yon nimewo ban mwen. Wè, non, se, se yon kesyon li misti reponn, li te bezwen retande l ankò. Trè byen. Mèsi, Guerrier. Qu'il s'agisse de ekonomis Bellamy, qu'il s'agisse de 2 jèn yo, gon bagay k ap devlope la, mwen menm, sa entèpele mwen paske. Ka sa a, ka timoun yo, se Tabar yo jwenn yo. Gon bagay k ap fè pase nan peyi a la a nou pa rann nou kont. Ou wè, ou wè sètansi la a, grenn pa grenn, grenn pa grenn, moun ap mouri. E moun ap mouri sou egzekisyon. Se pa kou de senp asasina, se egzekisyon. Mentnan, an nou pran ka sèlman e Bellamy e madanm li an. Bon, nou di s on reyinyon politik. Petèt se sèvant lan ki di son reyinyon politik. E sa ki pase? Kisa w konnen de ensidan sa a? Kouman sa te ye sòti Levilat rive plas Bwaye kote yo di Misty Jean te bay woulib a 2 mesye dam yo ki pa la swit ta pral disparèt? Kisa w konnen? Kisa w ka pataje ak nou kòm enfòmasyon? Ok bon o kòmansman se te Sebastien ki te rele m envite m pou m te ka jwenn gig sa. Lè li rele m li di m ke nou pral nan sal Misty Jean bagay sa yo e alafen li di m Misty Jean di èske n ap ka vin nan repetisyon nan madi a 10 è. Men li di ke nou ka vini pi bonè paske l ap gentan anlè a. Kounye a timoun yo antann yo, yo di y ap deplase vè 8 è edmi pou yo ka rive bonè anlè a. Vrèman vre, mwen menm avèk yon lòt jenòm ki rele Cupidon, nou desann bò stad. Epi nou vin jwenn Sebastien, Epi Fifi vin sòti lakay nou, donk nou fè kote devan lakay Fifi, nou pran machin, nou monte Levilat. Lè nou rive, e mesye sa potko rive, nou chita, manje, pale, e vwala. E answit, lè mesye sa vini, se paske prezante nou, li di ke lè se konsèy ki pral fèt avè l yo, paske si se Martine ki konn pale, sa pa vle di mwen pa gen rapò avèk ti jan. Vrèman vre, sa pa dewoule, nou rete tou nan la. Repetisyòn fini a 3 zè. Lè fini, mesye a vin pale ansanm avè nou, apre sa nou di ke nou pral fè yon bagay Dèlma pou Sonia. Li di enben l ap tout ansanm avèk nou e l ap tou depoze nou. Vrèman vre. Talè, talè, America, kiyès ki di ki pral Dèlma a, ki pral chèche mwen an? E Misye Jean. Ok. Vrèman vre, nou monte machin li an, li fè wout Dèlma, desann, l al chèche bagay li an. Lè l rive, e nan Dèlma 2, li di ke li p ap kontinye paske l pa fè wout anba. Li vire nan Dèlma 31 an, li kanpe devan Kokoyo restoran. Mwen menm, mwen desann, m te chita devan machin nan, bon, lòt dansè a desann, epi mwen wè Sisi aprè mwen, ki te nan zye. Epi m panse se pase dèyè l, paske nou te anba lavil nou rete. Epi Sisi di lòt dansè a, E m ap vini wi, m ap monte Petyonvil avèk Baba. Epi mwen menm avèk lòt mesye a te voye n al pran machin pou n ale Pòtay, epi machin nan ale. Dèlò, mwen pa gen okenn nouvèl ankò. Donk sa vle di yo desann Dèlma 31, yo di yo pral Petyonvil, men yo te Petyonvil, poukisa yo te oblije desann Dèlma 31 pandan ke yo te bezwen Petyonvil? Bon, m pa ka di anyen, paske mwen pa pran ti moun sa yo vrèman. Donk, m panse ke yo te gentan konn kisa yo ta pral fè. Genlè yo te pran Dèlma paske yo te vle desann a misye. Men apre sa m pa konn anyen, okontrè m pa t konnen si yo ta pral Petyonvil. Ok. Men nou tou lè 4 la nou se zanmi. Wi, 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 nou zanmi men nou pa zanmi pwòch. Ok. Donk se pa yon gwoup ke nou ye. Wi, nou nan gwoup, nou nan menm gwoup. Nou jwenn nan se Sebastien ki jwenn li andeyò de gwoup la. Donk sa vle di ou menm ki kòman ou konprann sa ki pase a? Bon, mwen menm franchman mwen pa konprann anyen. Paske nan men posib fè jiri ap eseye mete si a Sebastien, mwen pa janm jwenn yo. E m te gentan enkyetan poutèt sa. Mesye la pran li nan la sware nèt, men ajan vini epi li vin mande pou Sisi, paske konnen se yo konn vin repete lakay mwen. Donk mwen di ke mwen pa wè Sisi depi madi, mwen sot nan repetisyon. Men Sisi avèk Sébastien se bon zanmi yo, yo pa gen lòt relasyon? Bon zanmi yo ye, bon zanmi. Si yo gen lòt relasyon, mwen pa konnen. Ok. Pè Ronel. Wè nou pral pale nou men. Men koulye an ou menm aprè sak pase an la kisa ou pale avèk mesye Jean pa egzanp? Non, m pa pale ak mesye Jean. Ok. Dakò. Dakò, dakò, dakò. Ok, bon, èske lapolis te kontakte nou? Paske gen yon oditè ki di ke nou pa t disponib pou lapolis. Yo di ke m pa t disponib? Nan mèkredi, lè yo vin lakay mwen, Nan maten, mwen t ale nan nevè, sèvi sè m sekou. E ansanm avèk sè m nan. Epi nou desann kay yon matant mwen ki rete rue du Centre. Paske sè m nan ansent, yo t al pran medikaman pou li paske bebe a pa t anfòm. Lè yo rele m pou m vin lakay, donk yo potko di m kisa k gen epi sè m nan monte, mwen menm, mwen ret tann medikaman pou li. Epi yon vandredi, m ale nan komisarya, m al fè deklarasyon paske m tande yo fè plent kont mwen menm avèk lòt jenòm nan. Epi lè m rive m fin fè l, komisè lan di m ke y ap vini jodi a, m di m ap ret tann yo pou m ka pran l ansanm avè yo. Donk, m pa t si ke m te gen yon bagay, m pa t ap ret tann yo nan komisarya pou m te pale ansanm avèk yo. Ok, ok. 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 Non men nou abite nan zòn nan zòn se anba lavil nou abite? Wi, mwen abite Madan Anbwaz ki abite bò pon ki mòkèt la Pwovidans lan. E la rete. Lòt jenòm nan abite bò plas Kalbò. Ok, ok. Ok, donk kounye an, ki lòt swivi ki fèt apre sa? Ou te pale avèk lapolis, ou reponn kesyon yo? Wi, mwen te pale avèk lapolis, mwen t ale nan komisarya vandredi an. E se la tou mwen aprann ke timoun yo pa vivan ankò. Ok, ok. Alò, se nan moman sa ou okouran? Wi. Ok. Paske fanmi Piti te la. Ok, ok. E, ban mwen mande w, pa egzanp, aprè repetisyon an, lè yo fin desann, ou pa pale, ou pa rele yo, ou pa te eseye rele yo nan telefòn, pa egzanp? Wi, mwen eseye rele yo. Mwen panse ke se kouran ke yo pa gen, paske Nancy te di nan lendi swa li pa t gen telefòn li te dechaj, epi li di ah, se pa se kouran yo pa genyen, m ap pran nouvèl yo demen si Dye ve kanmenm. Men m te jis ret konfyan. Ok. Kiyès ki te fè Sébastien jwenn kontra avèk Miss Tizon, ou pa konnen? Ah, mwen pa konnen. Ou pa konnen si te gen lòt moun ki sou kontra tou? Non. Ok. Ebyen dakò. Men mèsi anpil Anaïka. Mesye Guerrier? Wi, wi. M ta renmen di yon bagay. M ap mande jistis pou Sébastien avèk Kiki paske twòp jèn pèdi lavi yo mal. M ta renmen lajistis fè travay yo pou yo wè vrè krim nan. Mwen menm m la pou m patisipe nan rechèch sa lajistis dwe fè an pou m bay istwa tande a. Ok, dakò. Ebyen, mèsi anpil, Anaïka. Alo? Alo? Ok, donk se pa plas Bwaye, se plas Senpyè. Ki kote? Plas Senpyè. Ok, plas Senpyè, sa ki te gen la, se la yo te depoze yo? Non, non, se pa sa, se dèyè matènite an. Wi, se la, se la, se la yo te depoze yo. Ki kote? Plas Senpyè. M pa fin konprann. Paske ou di Dèlma 31. Ah. Ok. Se mwen menm ki desann Dèlma 31. Ah, ok. Men deklarasyon sa se li ki di l. Li di li timoun yo monte nan machin avè yo, li te ba yo liv, li depoze yo plas Senpyè. Ah, ok. Sa vle di, li di m pa t ankenn gen rapò ansanm avèk yo. Ok, talè. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Pa egzanp, repetisyon t ap fèt ki kote? Le Village. Le Village. Ou te Le Village tou? Ou te nan machin nan? Wi, m te nan machin nan. Ok. Donk, apre sa, nou pran direksyon ki kote? Mwen desann Dèlma 31, mwen menm devan Kokoye. Ansanm avèk Mesye Jean? Non, mwen desann pou kò m. Ah, ou desann pou kò w? Wi. nan machin nan. Ok, lòt dansè lan, e konbyen moun ki te nan machin nan o total la? Nou 5. Nou 5, ou menm avèk lòt zanmi w nan desann? Wi.